We're back! 20 years of passion, 20 years of excellence, 20 years of entertainment, and 20 years of fun. Full! As Digicel, Cam Transfer, Johnny Cuba Beer, and Credit Data presents the 20th annual Madanm Gougou's Haiti Cup starting Sunday, March 1st at the FIU North Stadium, 2555 Northeast 151st Street in beautiful North Miami. So for the 20th grand opening, first Sunday, we had to bring out the big guns. Performing live, it's Klock, it is Baby, alongside DC. That's right, Johnny Martelly and Kenny Haiti. With Tony Mix. Hosted by Florent, El Lucci, and Mama Junior, and Petit Coin. Intermission by DJ AJ 305 and my brother DJ Paz. With Gaga Lakai. Admission $20 in advance. Patrick Fab ou. Sunday, March 1st. For more info, call 305-244-8508. 20 years of fun. Full. Randevou Konpa, Randevou Konpa avec les deux compères, Vénus et Didi Paradis. Sou, dayè, si gon otè ou gen, ou pa pral di. Ok. E Mavi, Mavi se yon tèks ou ekri avèk yon. Yeah, m ko-ekri avèk Joey Dwèt File. Wè, se kisa Mavi ye? Mavi se istwa, se yon istwa nan Mavi, m ap pale de yon nèg ki gentan marye, ki gen pitit ke m t ap frekante. E m deside, menm si ke m t ap mennen bèl vi. Atansyon, se yon nèg ki gentan marye. Yeah, li gen vi l. Mwen m asime l. M toujou asime tout sa m fè. Aprè m toujou di sa k konnen k pi bon pase m yo mèt jete premye wòch la, men m konnen yo p ap ka fè l. Dakò. Yo p ap ka fè l. Yeah. M asime toujou tout sa m fè. Se yon edikasyon manman m ban mwen. Depi w fè yon bagay, yo vin mande w, di wi. Paske si w di non, bagay la ap vin agrave zòrèy avèk zòrèy, bouch ak bouch pral mete. Donk, depi w gentan di wi, ou wè moun nan gentan sezi, l di, o, apa l di m wi. Bon, li pa enteresan ke m al di entèl sa. Wè, definitivman. Ou konprann? Depi w gentan Ou gentan koupe zèb la anba pye l. Yeah, donk se yon relasyon kote m t ap frekante yon nèg ki te marye, ki gen pitit. Epi nan relasyon nou t ap byen viv, vwayaje ansanm, vakans, moun ke, sa m ta di w, yon moun k ap kenbe do m, kenbe do l. Men pa kont, m pa janm rantre nan vi prive l. Sa vle di sa k ap pase lakay li pa gade m. Ou avè m, nou pase bon moman n gen pou n pase ansanm. Lè w rantre lakay ou, epi tout bagay stop. Ok. Sa vle paske moun nan, m toujou di nou jan, se pou sa m toujou di nan tout entèvyou, menm lè m ap fè live sou Instagram, m toujou di medam yo, lè w ap frekante yon nèg ki pa pou ou, fòk ou konn limit ou. Sa vle di, Bèl konsèy, bèl yeah, konsèy. Paske moun nan li gentan, ou pa konn sa l ap viv lakay li. Menm si w wè l marye, ou petèt ou ka di, ah, monchè ou marye, pou sa se mwen w bezwen. Ou pa konn sa, ki sa k lakay ou ki enterese l ke madanm li pa genyen. M pa ankouraje tout moun fè l, men fòk ou gen do, fòk ou gen kran pou fè l. E kòman w te viv yon eksperyans parèy, piske w konnen ke se yon moun ki deja Se chwa m. Se mwen ki te, se yon chwa l te fè. Se yon bagay m toujou di yon nèg pa ban m manti, ban m verite a. Paske si w ban m verite a, ou konnen pou pwòp tèt ou ban m verite a, m rete, se mwen ki te fè chwa sa. Yeah, se mwen ki te, se sa, se mwen ki te fè chwa sa. Si m rete, se mwen ki fè chwa a rete. Se mwen ki konn kijan m pral jere relasyon an kounye a. Konsa demen, l ap vin nan avantaj nèg la, si w wè demen ba l dan di, l ap di, machè e pa fè m sa non, m te di w ke m te gen madanm. Ou konprann? Nou an 2020, e jodi an la li pa gen petèt anyen ki nan kache. So, No! E, kijan w pran sa petèt sosyete a pral konprann de sa, de jan de Mwen menm, kijan m ta di w, moun, chak moun gen mantalite pa yo. Pa bliye jan pa an 2020, pa gen anyen k kache kounye a. Pa gen anyen k ap kache. Se pou sa m di l. Se istwa pa m, se sa m t ap viv ak moun nan. Pa gen anyen k kache. Ou pa ka toujou vle viv nan kache. Pa kache. Viv nan kache a, se demen maten lè l konnen, se pi mal l ap vin pi mal pou ou. Asime sa w fè. Paske pa gen moun ki pral asime l pou ou. Si ou menm ou pa ka asime sa w fè, ou pral wè pi devan, plis w ap avanse nan vi a, l ap vin yon fado pou ou. Donk, poukisa ou pral nan kache? Èske jodi an la, si toutfwa Dine ta rive marye, mari l ta twouve l nan sitiyasyon parèy, kòman w ap konprann li? Si Dine ta twouve li marye, mari l ta? Si jodi a Dine vin marye. Ou marye, epi nèg ou a l ap tcheke yon lòt fanm. Cheri, twouve l nan sitiyasyon parèy, nèg mwen p ap janm ka fè m sa. Dine kwè nan tèt li. Li p ap janm ka fè m jan de bagay sa. Li p ap ka fè l. Misye ap jwenn tout ce qu'il faut lakay li. Li p ap ka fè l. Mwen, mwen di l li p ap ka fè l. Paske pou la senp inik rezon m toujou di, m se yon moun, Se tande m tande fanm ap, zanmi m ap di m, o madanm mwen di m li tèt li ap fè l mal, o aswè l pa sou sa. Non cheri, pa fè sa lakay mwen. W ap byen pale Dine. Ki kote m, ki kote m? Dine, kite m di yon ti bagay. Kontinye kite Dine pale Venus. M ta renmen ou redi sa w ap di ankò a. Non, m pa sou sa. M pa, m pa, m pa, m pa, bagay sa pa p rive avè m. Medam ayisyèn yo. Paske, yeah, yo gen sa. Ou wè se menm jan m te nan entèvyou Ayiti, m di sa, fòk medam yo ka pran responsablite tò yo tou. Ou on nèg, ou se, son bagay m toujou di, vrèman dezole pou sa m pral di a moun yo te mèt jije l jan l vle, jan yo pa vle, afè gade yo. Lè m marye, manman m pran m nan chanm li, li di m ou konn sa k pase? Lè w pral vin 3 moun non sèl moun. Lè l di m sa, m di kijan sa? Li di m non sèlman bag ki pral nan dòt ou a pral fè ke w se madanm on moun. Si w gen pitit ak moun sa nan kay ou pral fè ke ou se manman on moun. Depi pòt chanm nan fèmen, ou se bouzen mari w. Se sa w ta sipoze ye. W ap byen pale. E depi jou sa, m toujou aplike règ sa pou tout relasyon ke m genyen. Pa fòseman marye, men on nèg m poko janm jwenn on nèg ki twonpe m. Men w ap pale, Venus, tann mwen, men w ap pale de on nèg ki fè devwa l tou. Pa vre? Yeah! Ben menm jan paske pou sa m fè devwa, paske dèyè a fanm nan ba l rezon pou l fè devwa l tou. Ok. Fòk ou di sa. Men kèlke pa, èske la se pa pou konsomasyon piblik lan w ap pale la? Paske lè n konnen medam ayisyèn nou yo, o depa, nan renmen an, se jan w di l la. Se sèl, dèfwa, maladi de la femme pa konn deranje. Men lòske li vin gen estati de madanm marye a, Bagay yo chanje. Tout bagay chanje e se sa ki konn pèmèt ke mesye yo al chèche yon lòt kè kontan atravè lè ri. Mwen m pa la pou m fè edikasyon moun, men pèsonèlman m panse se pi gwo erè medam yo ka fè. Paske moun nan, ban m di w yon bagay, Se ti kote sa ke w te gen, ti kote, kijan m ta di w, ti kote welele lakay ou a ki fè ke l vin renmen w. Poukisa jodi a l met bag nan dwèt ou, ou gentan vin chanje l? Paske, oh, se manman pitit, m se m se madan marye. Yeah, ou se madan marye, ou se madan marye pa mwen, sa m bezwen se e li e konsa m vle w ban mwen l. Men gen de agiman, jodi an la, yon fi ka toujou parèt, e yo di ke, bon, cheri, ou konnen, e bon, fatig, and stuff like that, gen yon ekip ekskiz medam yo bay. Ka gen, ka gen, ka gen fatig la, se vre, ok? Men fatig la ou pa ka ba li 24 sou 24, 7 jou sou 7. Paske son bagay, e m toujou di l, se pouse w ap pouse do gason al deyò, endirèkteman, san ke w pa rann ou kont. Ou sinon gen fanm konnen, apèn nèg la rantre, oh, al jwenn sa, fanm ou te ye avè l deyò a. Poutan nèg la menm li pa t nan anyen. Kounye a lè w fè sa, li menm li pral fè l. Paske w tèlman gen abitid di l sa. Li menm li pa kè, kounye a l pral fè l pou ou. La se yon mesaj pou tout medam ayisyèn yo, di n di nou ke. Medam an jeneral, se pa ke fanm ayisyèn, an jeneral, paske bagay la, kòm se yo k ap tande nou la, kòm se yo k ap tande nou, mwen mwen di l an jeneral, afè di a, ou menm jan ou nan kay ak nèg la, nèg sa pa egzanp ke m t ap frekante a, Nèg la li te konn defwa louvri pòt la, li wè m avèk ti ti teni dantèl mwen sou mwen, m ap tann li. E gen defwa li konn fè m remak la, li konn di m kèt. M di sa w gen la, m di se yon senp ti bagay li ye wi. Li di m no! E sa, e sèl fwa m panse ke l pale m de madanm li, li di m, li di m, di m, paske m enstore yon règ avè l, pa pale m de madanm ou, pa pale m de sa k ap fèt lakay ou, sa pa gade m. Sof si pa egzanp ou gen yon ka vrèman ase, kijan m ta di w sa, konplike, ou ta chèche yon zanmi pou w pale avè l, m ap tande w, m ap eseye ba w konsèy. Men, afè di, a, ou pral wè moun nan sou kabann nan, jogging sou li, mayo vye mayo. Li gentan bò do, li fatige l ap dòmi. Do l gentan tounen, depi w manyen, a, pa manyen m pral travay demen. Cheri! Ou fou? Lè l sot deyò a, Sabrina ou m pa konnen sa l sot nan. Li menm li pa wè l di papa l travay non pre bazal li papi ann ale. Sa se vre, sa se vre, m panse ke mesaj sa li vrèman enpòtan pou Se menm bagay, menm nan de sans, nan de sans li ye, menm pou gason, gason m konnen gason pa renmen flate madanm yo, yo annik di a, kòm madanm, ah li konnen l bèl, m pa kè, li pa m pa bezwen repete l. Fanm nan banm di w yon bagay, se menm bagay, Yannick sòti li jwenn yon nèg ki di l, cheri, kèt, gad jan w bèl. Ah, koup ou a fè w byen ou fèk fè l wi. Mari w ki te nan kay la ou fin fè koup la, li pa menm okipe w. Jis sa ka fè ti kè w chavire. Ne serait-ce que mande moun nan kijan jounen w te pase, kijan travay la te ye, kijan ti ak timoun yo. Ti bagay sa yo trè enpòtan. Se pou sa m di fanm pa vrèman konplike. Se gason ki panse ke fanm konplike, men fanm pa konplike. Fanm se ti atansyon l bezwen. Ba l atansyon an, w ap jwenn yon fanm. Menm jan ak gason an, ranpli vant li ak manje e fè l fè dijesyon nan kabann nan. That's it. E konsa. Men, gon kesyon la. E, Di m, ou te marye deja? Wi, m te marye deja. Ok, kòman w fè w pa t kenbe nèg la? Non, cheri. Ou bon konsa? Non, cheri. Kiyès ki di m pa kenbe? 5 an aprè, aprè la, aprè. Non, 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 non. Aprè. Non, ou di m konsa pa gen anyen ki ka fè w pèdi nèg la. Non! Mwen menm ki di w pa gen anyen ki ka fè ke la, non, sa pa deranje m. Pa gen anyen ki ka fè l al deyò. Li pa janm al deyò tout ane m te marye avè l yo. Li pa ka repwoche m sa, l konn sa trè byen. Ah, ou pa konnen. Non, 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 non. Ban m di w yon bagay, 5, sa pral fè, sa pral fè 5 an m divòse. Ou panse si gon bagay ki te fèt fanm wi, tankou m, ou panse fanm nan pa tap gentan fè m konprann? Li tap fè m konnen. Epi moun sa menm ankò, li pa tap vle tounen jodi a ankò. Oh, misye anvi tounen? Ah bon. Ok.